Ou menm k ap chèl tankou moun fou, ou menm k ap chèl tankou moun fou, ki nan operasyon kalalou, atansyon, pou m pa asou byasou. Elo, elo tololo. Sa yo di nou deja wi. Modèl de konpòtman, mwa, my baby love. Modèl de konpòtman ipokrit sa yo, fò n kite yo kòm pèp. W ap wè lemond se ansanm k ap mennen l. An Ayiti li menm, tout lè 5 Ayisyen reyini, se lè l pral detwi Kagouli. Lè l pral detwi Natacha. Depi w wè 5 jenn fanm ayisyen reyini nan jenerasyon sa, se kòman yo pral destabilize fwaye Johanne, li menm k ap pi byen fonksyone. Gon pakèt nan nou k tèlman kreten. Zanmi ipokrit karesan k bò kote w la. Ou vin la, ti mari w genyen a 60 pousan karaktè k ap ede w la. Ou reziye w a 40 pousan defo a. W al rakonte Natacha l. Nan moman, Natacha li menm, w ap wè, li ba w tout konsèy di mond. E pa vre non. E pa vre non. Se pou l ka konnen anndan w pi byen. Men ou menm ki pa gen sekrè pou tèt ou, ou rakonte Natacha tout kòman mari w ap fè sakrifis sou le do w. Natacha pandan w ap rakonte l la e pike l li menm ap pike l wi. Li gon moun nan vi l. Li gon moun kòm bwa bannann ki kanpe nan do l, li gon poto mitan nan do l. Pandan w ap rakonte Natacha, wi misye gen defo se vre, men m pa janm ba gon 500 dola nan men m. M pa janm ba gon ti aktivite pou timoun yo manje. Kè Natacha li menm ap pike l. Ou poko konprann. Men nan moman an, ipokrizi Natacha pral fè l di w, ou gen bon mari, mande l prete w 200 dola mwen non. Kounye a nan tèt pa w Natacha best friend ou. Kounye a ret tann, kou kon ti djòl long a mari w, rakonte Natacha pou wè, w ap wè kounye a si l p ap fè 2 rat antere nan sèl twou. Kounye a li pral di w djòl santi sa kite l, gwo djòl sa kite l, frekan sa kite l, ou menm, ou pral nan pran nan pyedestal. Se lè w pral byen konte mal kalkile a wi. Otomatikman, ou antre nan ekwasyon pote pitit sou latè, tout lòt moun ou te konnen se alye w. Depi w wè w griyen bòbòt ou mennen pitit sou latè, ou antre nan konpleman de la ejiptoloji pou men fè de sann, de moun, de stabingo, David, manman w, papa w, kouzen w se alye. Gon pakèt nan nou, manman dechè toksik, nan tande matant nasistik, nou fucked up sèvo pitit nou. Nou pap janm ka repare. E anpil nan matant sa yo pa gon grenn dan nan djòl yo. Tout lestomak yo pouri, tèlman yo detwi moun avèk djòl yo. Yo menm yo se kadav yo pa pè santi. Depi w tande yon granmoun ayisyen di w li se kadav, li pa pè santi pete kouri pou li. Paske se yon moun ki pa gen nanm. Se pawòl moun yo pou tande. Gon pakèt nan nou ki pran nan cho avèk moun. Se pa nan pran ti tan pou tande moun nan wi. Paske ou wè moun ki pa gen anyen anndan l lan, moun ki pa gen pwovizyon, ki pa gen baggage, ki pa gen anyen. Tande byen wi. Ou wè moun ki pa gen anyen anndan l kòm refleksyon de moun, tout sa w di l, w ap wè premye sa l di w se negativite. W ap wè w gen yon zanmi la, ou di l, a, m jwenn yon vye plas sou Blue Hill la wi, m pral fè yon vye shop studio la, m jwenn avèk yon vye patnè m, misye gen dwa gen plas la, li gen bagay yo, mwen menm si l depanse 80 pousan, si e 20 pousan m ka bay annatandan, au fil du temps si m ka moute 30 pousan, n a fè yon koperasyon, n ap met yon bagay ansanm. Gen yon zanmi w al di sa, w konn kisa l ap di w? L ap di w e foli gran nèg ou genyen wi. Manti. Ou menm kounya, pandan l fin di w sa, epi l ap di w, kòman w ap fè pwojè sa menm? Pandan l ap di w gen foli gran nèg, l ap kreye yon dekourajman serebral nan tèt ou. Men li menm l an mòd de kopi. Pandan w ap rakonte l detay pwojè sa, li tande l. E kare l ye? M pa ba w pi devan, zanmi ipokrit lan, ou pral wè l ouvè menm biznis ou t ap pale l de li a. Pandan l te di w gen foli gran nèg. Konbyen nan nou k pran nan kou sa deja? Konbyen nan nou, Cassandra, Natacha, ki te gon bon zanmi, nou pran l pou besti, epi apre l fin fè w manke papa pitit ou dega, antre anndan manman mari w, epi apre sa w tande se ti mennaj li an kachèt. Si nèg sa pa gen karaktè moun, konbyen nan nou k pran nan sa deja? Hein? Yo la, yo la, yo sispèk. Ou wè yo? M prete l nan men Moïse Jean Charles. Yo la, yo la, yo sispèk. Men sèl bagay papa m te aprann mwen, papa m te toujou di m, si m rive yon kote, m wè 10 moun ap pale yon pawòl, mwen se sèl grenn moun nan mitan 10 moun nan, gen 9 moun, la majorite ap pale yon bagay, mwen li pa enterese m, Pawòl m pral di a, just kenbe l an atandan, si m wè l gen valè de pwa. Ou konprann? Pa konn si w konprann. Sèl bagay m konnen, live peyi a nou pa ka entimide l. Lè w vin la m pa bloke w, se afeksyon m ba ou. MDN annik teke ekran la epi m blap m bloke djòl ou. M fè w al kreye yon lòt akawont rapid. W ap wè nou gen 500 Gmail. Nou gen 40 akawont, nou gen 20 telefòn devan nou. Nou pran tout moun pou makak. E pa fòt nou non. Se espri demonyak ki sou nou yo wi. Se espri jizabelik ki sou nou yo. Se a modèl moun n ap rankontre yo tou wi. Ou konprann? Ou genlè pa konprann. W ap wè gen de moun nan fanmi w genyen. Tèlman l non espri nasistik, tèlman l non espri sòsyè. Swiv pou wè. Li p ap janm fè w kado yon bagay nèf. Si l ap ba w yon bagay, l ap ba ou l mwatye use. Wè si l ap ba ou l, l ap use li jodi a epi l ba ou l demen. Swiv sa nan konpòtman moun ki nan fanmi w yo pou w wè. W ap wè moun ki pa bon moun nan fanmi w yo. Si l ap fè w kado yon kepi, kepi a mèt te nèf jodi a, l ap mete l, li sòti avè l, demen lè l vini l fè w kado l. Swiv, èske w poko janm wè moun sa yo nan fanmi w? Swiv pou w wè. W ap wè w gen kouzen, gen matant nan fanmi w. Li p ap janm antre achte yon bagay nèf fè w kado vre. Li menm l ap make sure si l gon valiz, l ap sòti avè l on fwa, sa vle di l gentan use li, nan demen l fè w kado l. Kounya ou menm, non may, ki pa konprann reyalite lavi, ou pa konnen si se yon valiz use li ba ou, koz ou pa pikòp li nèf. E pou l nan enèji de grand nimewo, fò l nèf. Cette histoire de énergie pèpè, ou wè blan vin avè l, kote w se yon pèp koton, ki koud pwòp rad pa w, manti, blan ap pataje enèji lisiferyen l ansanm avè w. Cette histoire de bal pèpè, ou wè yo fè w tounen on repiblik dechè toksik, y ap voye pil rad, vye blan k fè tout maladi po, voye ba ou, ou menm nan tèt pa w, depi w lave l nan dlo cho, ou bon. Bon, w konprann. W ap wè gen nèg la, se sèl manman li ka joure paske l fè lekòl 400 pousan. Kounye a la, kote l chita joure manman nan rezo sosyo, nan pi gran sant enfòmasyon di mond, ki kouri an vitès pa segond, kounye a mande l si anndan manman l kouri konsa. Non. Men w ap wè anndan manman m kouri an horsepower. W ap wè l mete yon danje sosyal pou la repiblik avèk yon brenn elektwon. Sa vle di wè pa gen langyèt a langyèt. Gyèt sa w vin di a la li pa deranje m. Pase gyèt pa m non wè sa l pwodui. Kounye a gyèt madanm w ap kriye pou li a, ou gen pou wè menm woule w pa ka woule l byen. Men w ka di gyèt pa m nan li menm. Ou pa konprann? Se pou montre w ki mòd estrikti moun nou ye wi. Pase se yon teknik nou genyen tou wi. Lè nou wè moun ap pale sans, kounye a nou menm nou panse yon tenten nou di, kòm nou konnen tout Ayisyen pè mo sa, epi nou vin la nou lage l voup. Epi li menm la ba w enpòtans. Ou konprann? W ap wè l la toujou. M ap ba w yon ti, m ap ba w yon ti afeksyon nan highway TikTok. Kounye a w gen pou wè, ou gen pou wè, si y al klike sou vizaj ou, yo gade kondisyon ekonomik ou, y ap wè w se yon moun ki fristre kòm ti Ayisyen, ki mal oryante. Gon pakèt nan nou, mwen k ap joure nan TikTok. Lè m klike sou paj nou, m al gade nou. Se priye m priye pou nou wi. M di Bondye ba nou benediksyon nan brenn nou. Pandan m pa pi bon pase nou non. Mwen m chaje pwoblèm. Bon, konprann. Pa bliye, m di w m dòmi nan lari, m dòmi anba pon, m dòmi nan tou rat, m dòmi tout kote. Sèlman m poko dòmi nan prizon. Ou wè kote l bèl la? Hello? Hello? Hello tololo! Ou wè kote l bèl la? Ou pa vle gen Ayisyen pou l panse l ka rabese w, li pral di w e nan lari w ap dòmi. Yes. Se menm jan poul ou griye, w ap boukannen nan djòl ou a e nan lari al dòmi. Lè w bezwen l, ou kouri dèyè l, ou tiye l. Ou konprann? Menm jan kabrit ou renmen nan griyo, nan taso a, vyann kochon an, se nan lari al dòmi. Lè w bezwen l, ou kouri dèyè l. Si w pa ka kenbe l, ou fè lòt moun, senk, sis moun, ede w kenbe l. Ou konprann? Sèlman mwen, m poko janm dòmi nan prizon. E la fim nan bèl la. Ou konprann? E m bay menm Boston Police va. Gracia pa dwe nan mawon. Gracia dwe kanpe goumen. Si Gracia renmen peyi l vre, li menm, li sipoze pot tèt li ale. W ap wè, semèn avan arestasyon sa yo la, w pa wè Gracia vin entimide Morvan? Ou wè Magalie Habitant vin rele Morvan dechè toksik? Pandan li menm tout fouk kilòt li ap drive nan tout baz anndan larepiblik. Magalie Habitant, lè w ap gade l, w ap wè se yon bèl moun. Men anndan l, wè yon klin moun. Lè Magalie Habitant vin la, ou jwenn yon pakèt bann jèn gason ki kwè nan blankomani koulè. Depi yo wè bèl grimèl tèt yo cho. Gon pakèt bann egare la ann Ayiti. Depi yo wè yon fanm grimèl nan lari, nan tèt pa yo se Rihanna Ozanana wi. E pa sou koulè medam klè yo non ap kache non. Gon pakèt bann moun, y al dekale po yo pou yo ka pote mas, pou pran yo pou moun a po bèl koulè, pandan anndan yo pa pwòp. Ou wè fanm ki emosyonèlman entèlijan, li pa pale anpil. Ou wè fanm ki gen espri balanse, li open box ansanm avè w, li pa janm a huis clos. Ok? Ou wè tout fanm entèlijan, li ba w 1 an, 2 zan pou l wè vizyon w kòm gason. Depi w tande yon fanm apre 13 an, li di w se yon pwoblèm pou li manti, li potko pare pou chanjman. Li belong pou lari a. Paske li potko fin fè vi demwazèl li. Li potko fin met rad chire, li potko fin met gwo zanno. Mwen konprann? Li potko fin chita nan fouk zanmi. Ou konprann? Pou ap fè tripotay, pale lòt moun mal. Ou konprann? Gen de moun lè w wè yo twa chita nan yon mòl. Ou panse se pawòl biznis y ap pale? Antre nan mòl yo pou wè. Ou pa wè y ap di oh fanm blan toujou distrè, lè w wè yo chita, se ti kafe, ou wè devan yo konpitè. E pa pou m ba yo valè non. Yo menm yo pran teknik sa yo nan men w. Paske lontan, lè w wè 3 fanm nwa te chita, si yo p ap negosye rapadou, y ap negosye kann, y ap negosye yon bagay ki gen rapò a komès kanmenm. Ou pa konprann. Lontan depi w wè grann mwen chita, si l pa ap konte on kòb, de kòb, twa kòb, kat kòb, senk kòb, li gon something but on the chicken Good Friday, l ap reflechi nan domèn biznis. Ayiti la, ou rive w jwenn 10 jèn fanm chita. Yo gen 20 telefòn devan yo. Sa k ap, ou wè premye telefòn nan sonnen, alo papi. Sa se yon premye papi. On lòt fwa ankò sonnen, gleng, alo dadi. Ou wè kounye a sot nan papi, l tonbe nan dadi. Ou pa konprann? Gen yon pakèt tit n ap bay moun, se nou karaktè visye n ba yo l. Yon pakèt tit, olye y ap di w manti. Se nou konpòtman grangou, paske nou nan jeu d'intérêt, sponsorship. Sa w ap wè, tout relasyon balanse, se kote gen 2 moun entèlijanman, emosyonèlman konekte. Yo dakò pou yo fè analiz de konbinatwa, paske yo konnen nan analiz la ka gen kritik. Tout moun ou wè ki nan vi w, lè l ap pran kòb depanse, li gagote, lè w ke, tande byen, W ap wè gen de moun la, lè kòb ap gagote, li pa dakò rapèl. W ap wè menm bank lan la, li ba w yon kat. Right? Ou overdraw a kat la, bank lan rele w, li di w pa bliye non, peye enterè a. Kredi kat la la l ba w, glise desann, voup voup. Ou pa peye l, ou wè biwo a rele w, l di w kilè w ap fè peyman. Ayisyen li menm, ou nan biznis monetè familyal avè l, depi gon bagay ki pa nòmal, lè w kesyone l avèk responsablite dotorite, li di w se repwòch, li di w pa respekte l. Ou pa konprann? Ayisyen se sèl pèp ki pa vle tande repwòch pandan tout moun la nan lari. Ayisyen se sèl pèp ki pa vle rapèl distwa istorik pandan li menm l ap kouri nan 14 peyi nan lemond. Ou pa konprann? Hello? Hello? Mwen menm, n ap fenk kare joure anba live mwen chak jou. E enèji m nan, l ap diferan chak jou. Se sa k pral kòmanse fè nou dekouvri tèt nou wi. W ap wè ou menm, ou leve avèk menm enèji demon an chak jou. Vin ekri kaka anba live, vin ekri ti vit, vin ekri betiz, epi w ap wè chak jou mwen menm m ap ilistre, m ap dekonpoze, m ap edike pèp ayisyen an an pat a modle. L ap pran fòm ou vle a. W ap wè chak jou lè w gon sèl slogan, ti vit, bozè, e krakèt, paske ou nan menm enèji a chak jou, ou nasistik. Mwen w konprann. Ou nan menm enèji a chak jou, ou stuck nan yon matrix. Pandan mwen menm m ap travel beyond the stars, m ap travel beyond the galaxy. Ou menm w ap wè chak jou, mwen moute la a minwi, ou la. Paske w tou sou notification, Ou nan djòb flè monnen. Ou pa konprann? Men m pa etone pou ou vre. Nan ekwasyon peyi a, w se yon ti grenn wòch. Pami tout iridyòm, konesans k anndan peyi an. Se la rezon pou lakèl w ap wè nou rewind Selecta ankò. Gon pakèt demwazèl anndan Leta peyi Dayiti ki pa gen karizma. M pa di yo pa gen konpetans non. Yo pa gen stemina. Yo pa gen posti. Yo pa gen kontwòl entèlijans emosyonèl yo. Nan yon peyi lamafya anvayi tout moun, an gran kontwòl de gangstè, w ap wè nèg ann Ayiti sa yo, yo detwi lavi yon pakèt ti jèn k al lekòl, tande byen wi, atansyon vin chèche a menm madanm ou pa ka bay li, anba live mwen an, m gen 500 moun k ap gade m pandan ou menm w ap radote, tout moun make good live, tout moun make keep going, tout moun make la justice élève une nation. Rete nan kòmantè ou menm. Tande byen peyi an. Wè peyi sa, kote w gon karans edikasyon ladann, lè yon jèn gason, jèn fanm pran responsablite l, ou wè nan yon peyi ou pa ka menm fè 90 jou lekòl. Ou wè li menm, li fè lekòl nasyonal, li fè lise, li fè fakilte, li desann, li gon ti metye nan men l, li ta dwe ekri yon kourikoulòm. Li ta dwe ekri yon ansiklopedi, paske l se yon ewo nasyonal. Nèg yo tèlman kwense yon pèp mal, w ap wè, lè w resi desann filo an Ayiti, ou leve de men w anlè, w al sou lamontay. Paske w konnen, ou al lekòl la, nan 9 mwa lekòl, nan 9 mwa lekòl, ou gen dwa pa menm fè 4 mwa. Epi vle pa vle, ministè gagòt edikasyon ki konekte a leta, ki te dwe garanti sekirite w pou al lekòl, epi l di w egzamen ofisyèl.